What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a nou pral wè ansanm bagay ki pa fè sans nan Jenèz chapit 19. Alò m vle w prete atansyon a vèsè yo epi gade videyo a jiska lafen. Les deux anges arrivèrent à Sodome sur le soir, et Lot était assis à la porte de Sodome. Quand Lot les vit, il se leva pour aller au-devant d'eux et se prosterna la face contre eux. Puis il dit, Voici, mes seigneurs, entrez, je vous prie, dans la maison de votre serviteur et passez-y la nuit. Lavez-vous les pieds, vous vous lèverez de bon matin et vous poursuivrez votre route. Non, répondirent-ils, nous passerons la nuit dans la rue. Alò, pou kontèks, si n sonje nan Jenèz chapit 18, yo te di ke Bondye pral desann pou l al gade nan vil la, pou l wè si moun yo aji selon sa li tande yo. Donk, si li wè ke moun yo ap fè move zafè, donk l ap detwi vil la. Donk, se pou sa Bondye voye nèg sa yo, zanj sa yo, nan vil la. Vèsè 3, Mais Lot les pressa tellement qu'il vint chez lui et entrèrent dans sa maison. Il leur donna un festin et fit cuire des pains sans levain, et ils mangèrent. Ils n'étaient pas encore couchés que les gens de la ville, les gens de Sodome, entourèrent la maison, depuis les enfants jusqu'aux vieillards. Toute la population était accourue. Ils appelèrent Lot et lui dirent, Où sont les hommes qui sont entrés chez toi cette nuit? Fais-les sortir vers nous pour que nous les connaissions. Lot sortit vers eux à l'entrée de la maison et ferma la porte derrière lui. Et il dit, Mes frères, je vous prie, ne faites pas le mal. Voici, j'ai deux filles qui n'ont point connu d'homme, je vous les amènerai dehors, et vous leur ferez ce qu'il vous plaira. Seulement, ne faites rien à ces hommes, puisqu'ils sont venus à l'ombre de mon toit. Alò, kesyon ke m ap poze, kòman fè se sèlman Lo ki wè ke nèg sa yo se te zanj e ke tout lòt moun ki te rete nan zòn nan, yo pa t wè ke nèg sa yo se te zanj? Epi gade byen nan vèsè 7 la, li di moun yo pou yo pa fè mal, men li di li gen de pitit fi, yo mèt fè sa yo vle avè yo. Se kòmsi m ta di w, si nou kouche avèk nèg yo, donk nou fè yon bagay ki mal, men si nou kouche de pitit fi m yo, donk nou pa fè anyen ki mal. Epi gade byen nan vèsè 8 la tou, li di li gen de pitit fi ki poko janm konnen gason. Men poutan ou pral wè nan vèsè ki apre yo, ou pral wè pitit sa yo se te de fi ki te marye yo te ye. Donk m ap mande èske pandan yo te marye a, yo pa t janm nan fè bagay avèk mari yo? Vèsè 9, Ils dirent, Retire-toi. Il dit encore, Celui-ci est venu comme étranger et il veut faire le juge. Eh bien, nous te ferons pis qu'à eux. Et pressant Lot avec violence, ils s'avancèrent pour briser la porte. Les hommes étendirent la main, firent rentrer Lot vers eux dans la maison et fermèrent la porte. Et ils frappèrent d'aveuglement les gens qui étaient à l'entrée de la maison, depuis le plus petit jusqu'au plus grand. De sorte qu'ils se donnèrent une peine inutile pour trouver la porte. Nou kapab wè ke nèg sa yo, yo mache nan tout Sodòm, paske se vil la yo te vin gade pou yo wè jan moun ap fonksyone. Yo mache nan tout Sodòm, okenn moun pa di yo anyen, e ke se lè yo resi rive lakay Lo, se lè sa moun vin poze kesyon. Epi m ap poze tèt mwen kesyon, m ap mande poukisa Lo santi ke li oblije fè tout sa? Se kòmsi Lo pa t konnen si zanj yo te ka pwoteje tèt pa yo. Vèsè 12, Les hommes dirent à Lot, Qu'y a-t-il encore ici? Gendres, fils et filles, et tout ce qui t'appartient dans la ville, fais-les sortir de ce lieu. Car nous allons détruire ce lieu, parce que le cri contre ses habitants est grand devant l'Éternel. L'Éternel nous a envoyés pour le détruire. Lot sortit et parla à ses gendres qui avaient pris ses filles. Levez-vous, dit-il, sortez de ce lieu, car l'Éternel va détruire la ville. Mais aux yeux de ses gendres, il parut plaisanter. Donk, wè la, yo montre nou ke yo di w Lo soti, li pale avèk ses gendres. Gendre lan se mari, époux. Donk, se nèg sa yo ki te marye ansanm avèk pitit li. Vèsè 15, Dès l'aube du jour, les anges insistèrent auprès de Lot en disant, Lève-toi, prends ta femme et tes deux filles qui se trouvent ici, de peur que tu ne périsses dans la ruine de la ville. Et comme il tardait, les hommes le saisirent par la main, lui, sa femme et ses deux filles, car l'Éternel voulait l'épargner. Ils l'emmenèrent et le laissèrent hors de la ville. Après les avoir fait sortir, l'un d'eux dit, Sauve-toi pour ta vie, ne regarde pas derrière toi et ne t'arrête pas dans toute la plaine. Sauve-toi vers la montagne, de peur que tu ne périsses. Lot leur dit, Oh, non, Seigneur, voici j'ai trouvé grâce à tes yeux et tu as montré la grandeur de ta miséricorde à mon égard en me conservant la vie. Mais je ne puis me sauver à la montagne avant que le désastre m'atteigne, et je périrai. Voici, cette ville est assez proche pour que je m'y réfugie, et elle est petite. Oh, que je puisse m'y sauver. N'est-elle pas petite? Et que mon âme vive. La nou kapab wè Bondye ki mete Lo deyò nan vil la, epi li di Lo, pran mòn pou ou. Lo menm reflechi, Lo di, a, Bondye, ou wè si m pran mòn nan pou mwen, m p ap gentan sove. Li di, men gon ti vil ki tou pre a. Li di, Fè m gras, ban m ale nan ti vil sa pito. La gen de bagay pou nou reflechi sou li. Premye bagay la, èske Lo pa t konnen ke depi se Bondye ki di w yon bagay, nenpòt kote w ye, li ka sove w? Ki fè Lo oblije di, Bèy ti vil sa pito. Oubyen, èske se paske Lo konnen ke Bondye se yon moun lè l ap detwi, li detwi ni jis ni mechan, e ke si se pa li menm ki atire atansyon Bondye pou l di l ke m p ap gentan rive nan mòn nan, fè m rive la pito. Donk li konnen si l pa fè sa, li ka mouri, ki fè li oblije fè sa. La nou kapab wè ke Lo pa ta vle pou ke se lè li fin peri epi pou Bondye regrèt. Donk depi avan bagay la vini, Lo gentan di, a, mwen, voye m la pito, paske m p ap gentan rive nan mòn nan. Vèsè 21. Et il lui dit, Voici, je t'accorde encore cette grâce, et je ne détruirai pas la ville dont tu parles. Hâte-toi de t'y réfugier, car je ne puis rien faire jusqu'à ce que tu y sois arrivé. C'est pour cela que l'on a donné à cette ville le nom de Tsoar. Le soleil se lève sur la terre lorsque Lot entra dans Tsoar. Alors l'Éternel fit pleuvoir du ciel sur Sodome et sur Gomorrhe du soufre et du feu de par l'Éternel. Il détruisit ces villes, toute la plaine et tous les habitants des villes et les plantes de la terre. La femme de Lot regarda en arrière et elle devint une statue de sel. Donk la, nou kapab wè ke Bondye detwi vil la. Men n ap poze kesyon, èske pa t gen okenn lòt inosan nan vil la? Èske pa t gen timoun ki te nan vil sa a? Nou kapab wè, menm nan moman aktyèl, lèzòm, menm lè y ap fè gè, ou toujou wè fanm e anfan toujou epanye. Èske sa vle di ke nou menm lèzòm nou reflechi pi byen pase Bondye? Paske Bondye, lè se li k ap detwi, li detwi ni timoun, ni fanm, tout moun pase. Men sonje m di nou, se pa yon Bondye ke yo fè nou à l'image de lui-même, men se yon Bondye ke yo bay nou à l'image de nous-mêmes. Vèsè 27, Abraham se leva de bon matin pour aller au lieu où il s'était tenu en présence de l'Éternel. Il porta ses regards du côté de Sodome et de Gomorrhe et sur tout le territoire de la plaine, et voici, il vit s'élever de la terre une fumée, comme la fumée d'une fournaise. Lorsque Dieu détruisit les villes de la plaine, il se souvint d'Abraham et il fit échapper Lot du milieu du désastre, par lequel il bouleversa les villes où Lot avait établi sa demeure. Donk, ou ka wè la, vèsè sa, yo di, pandan ke Bondye t ap detwi vil Sodòm e Gomò, Bondye sonje Abraham. Imajine w si Bondye te bliye Abraham. Lo peri. Vèsè 30, Lo quitta Tsoar pour la hauteur et se fixa sur la montagne avec ses deux filles, car il craignait de rester à Tsoar. Il habita dans une caverne, lui et ses deux filles. L'aînée dit à la plus jeune, Notre père est vieux et il n'y a point d'homme dans la contrée pour venir vers nous, selon l'usage de tous les pays. Viens, faisons boire du vin à notre père et couchons avec lui, afin que nous conservions la race de notre père. La nou kapab wè yo di ke Lo kite kote ke li te ye a, li pran mòn pou li. Paske Lo te yon ti jan pè. Lo pwobableman te pè ke pou Bondye pa detwi vil sa tou. Donk, li fon jan, li pran mòn pou li. Epi nou wè ke yo di, timoun yo di, pa gen okenn gason ki nan zòn nan ki pral vini vè nou menm, an nou kouche avèk papa nou. Tandiske timoun yo bliye si ke yo te nan vil Tsoa a. Se pa sèl Lo avèk pitit fi yo ki te nan vil Tsoa. Te gen lòt moun ki te nan vil Tsoa. Se te yon vil li te ye e ke Bondye te epanye vil sa. Donk, kòman timoun yo fè gen t ap di ke pa gen okenn gason pou yo kapab fè timoun? Donk, si yo te bezwen fè pitit, yo t ap desann nan vil Tsoa, yo t ap pran yon nèg, yo t ap marye. Se paske timoun sa yo se yon seri de timoun pèvè ke yo ye e ke tout lide yo se kouche avèk papa yo pou yo kapab fè timoun. Men kòm nou konnen se yon seri de istwa lejandè, se yon seri de istwa ki pa t janm fèt vre, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Paske nan lejann yo, tout bagay posib. Verset 33, Elle fit donc boire du vin à leur père cette nuit-là, et l'aînée alla coucher avec son père, et il ne s'aperçut ni quand elle se coucha, ni quand elle se leva. Le lendemain, l'aînée dit à la plus jeune, Voici, j'ai couché la nuit dernière avec mon père, faisons-lui boire du vin encore cette nuit, et va coucher avec lui, afin que nous conservions la race de notre père. Elle fit boire du vin à leur père encore cette nuit-là, et la cadette alla coucher avec lui. Il ne s'aperçut ni quand elle se coucha, ni quand elle se leva. Les deux filles de Lot devinrent enceintes de leur père. L'aînée enfanta un fils, qu'elle appela du nom de Moab. C'est le père des Moabites jusqu'à ce jour. La plus jeune enfanta aussi un fils qu'elle appela du nom de Ben-Ammi. C'est le père des Ammonites jusqu'à ce jour. Donk nou kapab wè timoun yo vyole papa yo e ke an retou pa gen okenn konsekans pou yo. Ki krim ki osi grav ke moun Sodòm yo te komèt ki fè Bondye oblije pase yo anba flam dife, menm timoun piti pa epanye? An nou fè yon ti kout pye nan Ezekyèl, nan chapit 16 la, n ap li nan vèsè 49 avèk vèsè 50. Li di, Voici quel a été le crime de Sodome, ta sœur, elle avait de l'orgueil, elle vivait dans l'abondance et dans une insouciante sécurité, elle et ses filles, et elle ne soutenait pas la main du malheureux et de l'indigent. Elles sont devenues hautaines et elles ont commis des abominations devant moi. Je les ai fait disparaître quand j'ai vu cela. Donk, gade peche li di moun yo te konn fè. Li di moun yo te ògeye, moun yo pa t konn ede moun ki pa kapab. Epi li di moun yo te konn fè dè abominasyon. Nou kapab wè nan Jenèz chapit 19 la, abominasyon yo se paske nèg yo te anvi kouche avèk de zanj ki te antre lakay Lo yo. Men poutan, w ap mande èske vrèman gon gran diferans antre sa moun yo ki te nan Sodòm ak Gomò t ap fè ansanm avèk sa yo montre nou nan Jenèz chapit 19, kote pitit fi yo kouche avèk papa yo? Èske vrèman gon diferans? Ou kapab wè ke moun Sodòm yo fè yon abominasyon e ke Bondye detwi yo, men poutan, pitit Lo yo fè yon abominasyon tou, pa gen okenn repèkisyon pou yo menm. Nou kapab yon lòt fwa ankò, yon jistis ki pa ekitab. Pou nou fini videyo a, m ap atire atansyon yon ti bagay byen rapid. Omoseksyalite ann Izrayèl se yon bagay ki legal. Byenke yo pa selebre maryaj nan legliz menm jan yo fè sa Etazini, e ke yo jwi menm dwa ansanm avèk nenpòt moun ki marye paske yo gen sa yo rele inyon sivil. Sa tèlman vrè ke w ap wè nan gouvènman ki genyen aktyèl ann Izrayèl an 2023, genyen plizyè omoseksyèl nan yo menm, e ke pa gen okenn pwoblèm pou sa. Yo vle fè nou kwè se paske te gen omoseksyalite ki fè Bondye te detwi Sodòm avèk Gomò. Men, èske Bondye sa li chanje pou kounye a? Paske menm bagay sa yo toujou ap fèt nan peyi kote yo di nou ke Bondye chwazi a. Donk se jis pou m demontre nou se yon seri de istwa ke yo ekri ba nou. Yon seri de istwa ke yo ekri ba nou pou yo kontwole nou, men poutan moun sa yo ki ekri istwa sa yo pou nou, yo konnen byen ke se pa t bagay ki te fèt vre, yo konnen ke se de lejann, se de fab ke yo ye. Se la ke n ap mete yon fen avèk videyo nou pou jodi a. Pa bliye pou kapab abòne ak chanèl la, like videyo a epi kite yon kòmantè pou nou. Epi pataje videyo sa sou tout rezo sosyo. Pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Peace!